Ke yo vin kreye aktivite Politour la, mwen kreye la Politour avèk la Police Nationale d'Haïti. Lè m fin kreye Politour, mwen vin kowòdonatè de direksyon depatmantal, yon inite ki pa t egziste nan lapolis, ki pèmèt ke nou kreye yon ansanm zouti ki pèmèt ke nou stabilize enstitisyon an, estandadize sèten zouti pou pèmèt ke enstitisyon an konprann sa k polis lan vre. Arive DCPA. Se apati di direktè santral de la police administrative mwen vin nan konba kont le gran banditisme e kote k t ap ba nou pwoblèm avèk, e m ap salye jodi an, mon direktè, mon ex directeur général de la police Michel-Ange Gédéon, kote ke nou t ap fè yon konba a rude épreuve kont gang nan zòn metwopolitèn nan. Se sa k pèmèt mwen ke mwen te vin genyen la cartographie des gangs de la zone métropolitaine. La cartographie des gangs de la zone métropolitaine, nou te gade Vilaj de Dye kòm le centre névralgique des gangs. Donk, sesi di, li vin pèmèt ke nou vin remake ke, apre analiz ke m te fè, se yon zòn ki te gen anviwon 125 a 140 moun ki konsantre de fason, m ta di w, mezon yo trè bidonvilize. Donk, tout analiz ke n te fè yo, nou te wè ke, e sitou sè dènye tan, kote ke ka de kidnapin yo, efektivman, lè n te konpare janvye 2020 a janvye 2021, nou te konstate ke te gen yon wos vrèman de 200 pousan, menm jan rapò la te sòti an. Donk, antanke direktè dè ransèyman jenero, nou te travay sou la trasabilite dè ka de kidnaping, kote ke nou te bay direktè jeneral la yon ansanm enfòmasyon e dè rekòmandasyon alapui. Ansanm de rekòmandasyon ke nou te bay yo, nou pa t janm kouri di fòk nou kouri antre anndan vilaj lan, paske le périmètre élargi du Village de Dieu devrait être contrôlé d'abord avant toute pénétration. Pa kont, nou fè yon ansanm doperasyon deja kont lè gang, nou te toujou itilize menm estrateji yo e nou te konn chanje taktik pafwa ki pèmèt ke gen anpil fwa w ap wè direktè jeneral la parèt, li eksplike sa k pase nan chak operasyon yo. Le 11 mars, le directeur général de la police m'a appelé pour participer à une réunion. M pa t konnen kisa reyinyon an te ye, m pa t konn bi reyinyon an. Lè m rive, mwen jwenn tout inite espesyalize yo la. Et le directeur général a fait le briefing avec toutes les unités spécialisées de la PNH, et cette fois-ci, il était plus ferme, kote ke li di ke n ap antre anndan vilaj la. E mwen menm, antanke responsab dè ransèyman, m te kale je m paske c'était pas le plan prévu à l'avance. Paske li te klè ke nou t ap fin jere perimèt ekstèn nan dabò avan ke nou antre. Paske lavèy ou lavanvèy, te gen dè ekip ki te sou pozisyon an, te jwenn kote ke yo te itilize dè kòktèl Molotov sou yon premye blende ki te nan antre prensipal, patikilyèman nan zòn yo rele Premye Domòn nan, lè yo te voye kòktèl Molotov sou yon blende, e blende a te gentan sòti deyò, sinon l t ap gentan brile. Lè sa a, potko gen aktivite ostil pou n te antre anndan. Le 11 la, lè direktè jeneral la fin di n ap antre a, men patikilyèman li te presize ke se yon operasyon k ap fèt apye. Nou ka imajine sa k pral rive operasyon ke direktè jeneral la deside pou fè penetrasyon apye. Nou te nan blende l te difisil, men apre li vin deside apye pou n fè l. Men apre, li vin mande mwen menm, kòm direktè ransèyman, pou m prezante lè menas, jan kartografi zòn nan ye a. Kòm se yon zòn ke mwen travay sou li pandan anviwon 3 a 4 an, depi lè mwen te DCPA, mwen konn ansanm de twou, mwen konn kote menas yo ye, paske mwen te toujou itilize la teknoloji pou m konn anpil espas anndan an, patikilyèman le drone, ke m pa ta menm sipoze ap pale de li, paske se yon zouti estratejik ki pou pèmèt ke ou konnen tout sa k ap pase nan yon zòn, e m ap di l, le drone utilisé par la PNH, se yon zouti ke petèt anpil moun gen dwa pa rann tèt li kont. Nòmalman, li te dwe gen yon plan de vol e ki gen dè enfòmasyon patikilyè ki tonbe sou li pou montre w a ki nivo ke li d'une importance capitale. E Bob, m fin prezante plan kartografi zòn nan. Yon fwa m fin prezante kartografi a, m prezante plas yo, mwen prezante zòn wouj yo, mwen eksplike ki kote k kapab gen pyèj. mwen panse ke misyon m kòm direktè de ransèyman jenero te fini. Li pati kounye a a direktè santral de la polis administrativ et le chef des opérations pour faire l'articulation à partir des renseignements que j'ai donnés pendant la présentation. Effectivement, le directeur des opérations qui n'était pas là, et le DCPA, il n'était pas là, mais il a été remplacé par le directeur central de la police, le directeur central adjoint pour faire l'articulation du plan. Il a commencé avec l'articulation du plan, étant donné que mwen menm, se mwen ki te genyen prezantasyon mwen t ap fè sou konpitè m, m ap prezante l sou gran ekran, olye ke li fè atikilasyon sou papye, j'ai pris le temps d'entrer les données pour lui. Et ensemble, on a fait l'articulation, parce que j'étais le DCPA, le DCPA 1 qui était là, e nou menm nou fè atikilasyon pa tout bagay. Une fois ke nou fin fè atikilasyon plan, nou refè prezantasyon an, toutes les unités de la PNH étaient là, les chefs des opérations étaient là, le directeur général de la police était là, l'inspecteur général en chef de la police était là, ils ont tous validé le plan. Donc, ceci dit, un, j'ai fait la cartographie de la zone, j'ai identifié les menaces, mais je ne suis pas responsable de l'articulation du plan. L'articulation du plan a été faite par le DCPA 1 et toutes les unités spécialisées. Et l'exécution du plan. Tous les responsables des unités spécialisées et les adjoints. Et les chefs des opérations, pardon. Donc, une fois que sa fin fèt, nou antre a 4 è di maten, nou antre a 4 è de l'après-midi. Mwen menm pèsonèlman, apre atikilasyon plan an, mwen kite a minui 15 minit. Ok. Le directeur général a demandé pour que tout le monde soit là à partir de 3 è di maten. La nou jedi, nou jedi. Nou jedi 12. 12 mas. Exactement. Le jeudi 12, li ba nou randevou au centre de renseignement des opérations. Ok. Je me suis rendu personnellement à 3 heures du matin. Raple byen, Bob, mwen di ke mwen kite a minui 15. Donc, ce n'est pas 2 heures de sommeil comme d'habitude, depuis environ 3 ou 4 mois. Donc, ceci dit, on a travaillé assidûment tous les jours, toutes les nuits, pour combattre ce phénomène. Il y avait un état-major uni entre le DCPJ, le DRG et le DCPA. An jeneral, ke m ap di l piblikman jodi a, yo toujou rele nou twa wòch dife ki travay ansanm de concert parce que il faut concerter les opérations préventives, il faut concerter les opérations répressives, e mwen menm ki la kòm direktè ransèyman, m konstitye yon pon antre de inite sa yo ki pou pèmèt ke nou jwenn yon solisyon kèlkonk a sitiyasyon sekiritè la. Ok. Et le 12, je me suis rendu au centre de renseignement des opérations, kote ke lè m rive, mwen pa jwenn pèsonn. Tout moun gentan ale nan direksyon depatmantal de Lwès. Nou vandredi kounye a. Nou vandredi. Tout moun gentan ale nan direksyon depatmantal de Lwès. Ki lè l ye? Ki lè l ye? Ki lè? Ki lè? A ki lè kounye a? 4 è di maten. Se 3 è di maten mwen te anwo an. Mwen menm, m potko wè pèsòn, mwen jis mande ki pozisyon yo ye, yo di m yo nan direksyon depatmantal de Lwès. Men te gon pwoblèm de radyo, te gon pwoblèm de radyo. Le DCPA 1 m'a demandé de venir avec les radios. J'ai demandé au commissaire du centre de renseignement des opérations, elle m'avait dit qu'elle allait venir pour me donner les radios. Effectivement, elle est venue, elle m'a donné les radios. Je suis descendu à DDO et j'ai remis les radios au directeur central adjoint de la police administrative parce que je ne suis pas responsable de la logistique. Je n'ai rien à voir avec l'opération en termes de logistique. Je suis là pour renseigner d'une information à l'autre suivant la qualité de l'information. Ok. Ok. Maintenant, le projet était quoi? Le plan, nou pa t gen plan pou nou te antre à l'intérieur du village. Nou te gen plan paske se yon operasyon ki ta sipoze gen yon dire de 8 a 10 jou, paske nou te nòmalman nou te dwe konsète fòs nou, paske nou pa gen grenn kapasite operasyonèl, les blindés ne répondent pas a jan de operasyon sa yo. Men mwen pa konn kisa k te motive, vu ke nou konnen tout feblès sa yo ke nou genyen, mwen pa konn kisa k te motive chèf yo pou yo penetre nan yon moman ki te parèt un peu difisil, paske 2 jou avan, blende yo manke pran dife. Donk, si m byen konprann, premyè etap operasyon an, li pa t ditou negosye pou te kapab gen konba nan premye jou an. Konba a pa t nan. Pa gen okenn operasyon konsa ki te previ, men la sèl choz, le directeur général de la police avait insisté pour que l'opération se fasse à pied. A pye? Wi, a pye. Donk se pa an blende. Donk, sesi di. Konbyen polisye direktè jeneral lan te konte mete pou kapab fè entèvansyon sa a pye anndan vilaj la? Konbyen polisye konsa? Bon, m ap di w ke jan m gade konfigirasyon an, paske, fò m di w byen, se yon operasyon ki te genyen sou 3 etap. Nou te gen kouvèti terès, nou te gen kouvèti maritim par les gardes-côtes, epi nou te gen yon vi ayeryèn ki pou pèmèt ke nou wè sa k ap pase anba a. Bon, sa se planifikasyon, nan kad planifikasyon. Men lè nou rive sou egzekisyon sa yo, nou pa t wè yo. Men pou la pénétration, pou la pénétration, je dois vous dire sincèrement, c'est le DCPA 1 et le directeur départemental de l'Ouest, paske fò nou klè sou li. Le commandement a été bien établi. Il y avait le chef des opérations de terrain, il y avait un chef qui est le coordonnateur d'opération, il y avait un responsable, un superviseur général des opérations, et puis il y avait un responsable du périmètre externe. Le responsable des opérations était le commissaire de la Boy. Le responsable, le coordonnateur des opérations était le directeur départemental de l'Ouest. Le superviseur général de l'opération était le directeur central adjoint de la police administrative. Et le périmètre externe était dirigé par le commissaire de Port-au-Prince. À aucun moment de la journée, il a été prévu que j'allais, en tant que directeur des renseignements généraux, aller coordonner une opération vu que coordonnateur. Donc, on parle dans le plan. Je n'ai jamais coordonné aucune opération autre que petèt nou kapab bay certaines informations en temps réel. Si pa egzanp mwen vin patisipe, mwen vin gade kòman teyat doperasyon ye apati di dwòn, mwen kapab gon entèvansyon mwen ka fè dirèkteman, konsa pou si operasyon ka parèt difisil, mwen kapab entèveni. Men le pli souvan, 98 pousan, je parle, et tous mes policiers, tous les policiers m'écoutent, 98 pousan des policiers de la zone métropolitaine, ils entendent toujours une seule voix pendant les opérations. Rarement que moi-même j'interviens. Rare, rarement que j'interviens. E m ap pale piblikman, piblikman, kote ke yo fè m tounen la bête noire. Yo fè ke petèt jodi a, pwòp fanmi m twouve nou pè yon enstitisyon et que j'ai donné toute ma vie. Il y a cinq policiers qui étaient morts. Je suis le sixième vivant à sacrifier. Mais pourquoi vous avez sacrifié quelqu'un qui a travaillé pour vous? J'ai travaillé pendant 25 ans de ma carrière, j'ai donné toute ma vie. Vous voulez avoir des résultats non planifiés. Vous voulez avoir des résultats pour faire plaisir aux autres. Mais je ne suis pas responsable de ça. Je ne suis pas responsable de l'échec de l'opération. Parce que je ne suis pas le chef des opérations. Je ne suis pas le superviseur général de l'opération. Je donne des informations. Responsab operasyon, responsab operasyon an. La, mwen di, mwen prè pou m di jodi a, devan la République d'Haïti, je mets particulièrement tout le monde en défi, tout le monde est distinctement en défi, ke yon jou, mwen konn rankontre avèk Carl Henry Boucher epi yo pwomèt li yon bagay, epi li gen yon enterè kèlkepà ladan l. Si gon moun ki konnen ke Carl Henry Boucher konn rankontre avè l, li konn nan, li pa gen afè avè l. Je parle dans une radio où il y a 8 millions moun ki m'écoutent. Ou ta renmen ke yo di ke yo konn yon ti bagay anba avè m, yo te konn ban m kòb pou m fè sesi pou yo, yo te konn ban m pou m fè sela pou yo. Je suis sûr et je vais le dire, mes épaulettes, malgré toutes les difficultés que j'ai rencontrées dans ma carrière, mes épaulettes, je les ai gagnées sur le champ de bataille. Je vous prie d'aller demander au directeur général Marion Andrésol, qui, dans un premier temps, comptait sur ce que je faisais au sein de l'institution. o nivo di komisarya de Dèlma, pa o nivo de la DCPJ pa reste, pa o nivo de la direction départementale du Nord. Mesye, j'ai passé 3 mois sans dormir à travailler surtout sur les cas de kidnapping, de criminalité qui n'est pas surtout mes activités au niveau répressif de la DCPJ. Mais la DCPJ peut en témoigner. Il y a un ensemble d'outils que j'essaie de créer pour combattre la criminalité. La criminalité ne va pas se combattre à partir des armes. Il faut avoir des informations pointues. Nous avons un pays où nous n'avons aucune interconnexion entre la DGI, entre la douane, entre l'immigration, entre le service de la circulation, entre la police nationale d'Haïti, entre nous. Men nou combattons contre nous-mêmes. N ap goumen kont kont nou. Nou vle sakrifye dè moun petèt ki reflechi ke men ki kote nou ka ale olye nou goumen antre nou. Vous m'avez sacrifié. Ou mete polisye yo anfas ou, or ke se manti. Je n'avais pas le droit de faire la pénétration. Kòman mwen menm ki pa chèf dè zoperasyon, polisye yo dwe antre à l'intérieur du village? Se pa mon devoir, se pa, m pa di sa kòm djòb mwen menm. Mwen te fini lè m te fin fè prezantasyon an. Mwen te la sèlman pou m te bay enfòmasyon an tan, si m jwenn li. Se sa ke petèt l'erreur que j'ai commise dans cette opération, je dois le dire, c'est parce que je voulais aider le directeur général à partir d'un point X pour arriver à un point. Pourquoi je dis ça? Mwen ale egzakteman jan m konn abitye fè a, pou m al verifye èske tout ekip yo te sou teren an e ki pozisyon yo te ye, vi ke nou te konnen ke premye objektif lan se pa t rantre prensipal, se te premye Domòn. Nou monte operasyon an 45 minit aprè operasyon gentan kòmanse, se lè sa yo te fè a ministè di komès kote ke se la, m pa t sipoze di sa, paske jodi an nou retire youn nan fon estratejik nou e etan done ke li piblik nou oblije di l, ki te pèmèt nou ke nou itilize espas sa a pou n te ka vòlè dwòn nan. M ta renmen ke tout moun konprann sa m ap di o nivo teknik e gen sèten nèg ki konnen sa m ap di an trè byen. Lè w monte sou tèt ministè di komès, lè w vole, ou trè wo. E lè w trè wo, ou sipoze vole a yon wotè tou ki pou pèmèt ke ou gen yon vi ki trè wo. Sesi di, lè w vole nan wotè sa a, ou ka vole a 100 mèt, plis ou deja sou yon espas ki trè wo, m pa bezwen di w, ou gen yon kouvèti ayeryèn ki pi laj, men ou pa gen yon vi byen espesifik pou kapab di sa se X, sa se Y. Ok. Mwen, lè m ale, mwen al jis verifye, men loperasyon avè deja kòmanse, e lè mwen menm mwen konstate l, mwen konstate gen yon blende ki gentan trè lwen de youn nan sib yo. Mwen rele direktè santral adjwen an e m di l sou radyo, se jis pou m te ka alète tout moun, m di ke, e tout moun te ka tande l, gen youn nan blende yo ki gentan a 200 mèt de kay youn nan chèf de gang yo. Une fwa ke m fin di sa, se lè dispozisyon ki devrè priz. Èske se mwen menm ankò ki pou te di l retounen, fè sa, fè sa, fè sa? J'ai informé, e une fwa ke li enfòme, mwen menm, mwen jis rete paske fò m kite chèf dè zoperasyon fè travay li. M kapab bay dòt enfòmasyon, pa egzanp, si m bay li sou radyo. Men, le ce jour-là, mwen rantre a minuit 15, je suis retourné à 3 heures du matin. Je n'ai pas dormi comme d'habitude. Mwen chita, mwen chita sou yon chèz e tout polisye ki te avè m yo kapab temwanye, de tanzantan mwen santi m trè fatige. Mwen santi m trè, trè fatige. E, e, e m ap gade opération de drone nan k ap akt. Il avait un téléphone, un radio de communication. En fait, il m'a demandé d'avoir le radio de communication de l'opération. Je lui ai dit, c'est le DCPA 1 qui donne les radios de communication, pas moi. Men mwen menm, mwen pa gen radyo operasyon an, mwen gen radyo DDO, menm jan a tout moun. Li itilize radyo kominikasyon li plis telefòn. Il y a le centre de renseignement des opérations qui est là, ki kapab retrase tout transmisyon pandan operasyon. Il faut que chacun fasse son travail. Pèp pa di sa se entèl, paske l'opération a été planifiée par tout le monde. Par tout le monde. Chacun a un niveau de responsabilité. Mentnan, èske se mwen menm, Carl Henry Boucher, ki. te fè 3 blende yo antre anndan an? Èske se mwen menm Carl Henry Boucher ki te rete deyò a ki te pa t kapab bay bakòp a polisye yo? Malgre ke nou enfòme, lorsque l'opérateur du drone m'a informé ki avè ke y ap fouye yon twou apre 3 blende yo fin antre anndan an. Or, l'idée était claire, le plan était bien défini, qu'il y avait 2 blindés pour la couverture du périmètre avant que les forces armées d'Haïti interviennent pour commencer à déblayer l'espace dangereux que les yo. Eskize m, Bob, si m pran bon ti tan nan jounal lan, paske mwen sakrifye, mwen sakrifye, yè mwen rive, tolere m, yo pa konn anyen, yo anvi tiye m, yo pa rann tèt yo kont que je suis le sixième policier qui est mort. Je peux vous parler aujourd'hui, mais je suis le sixième policier qui est mort de cette opération. Parce que je n'ai rien à voir avec ce qui se passe. Bon, je n'ai rien à voir avec cette opération. J'étais là juste pour superviser, pour regarder et pour aider particulièrement le haut état-major. Comme en général, yo di ke nou toujou ansanm. Au moins, je sais. Moi, aujourd'hui, je suis le principal responsable. Mais sûr que, bon, si l'opération était réussie, je ne serais pas là. Men si m fè mande pou moun yo antre a pye, e si yo te antre a pye, ou imajine w sa k te ka rive. Paske nou nous avons des problèmes de logistique et le directeur général a eu à dire de temps en temps, nous travaillons tout le temps avec ce que nous possédons. Et je suis d'accord avec lui. Men, nou si n ap travay avèk sa ke nou genyen, il faut que nou toujou pran prekosyon pou nou fè dyagnostik la. Il faut que nou pran tan pou nou fè analiz sitiyasyonèl la. Paske un plan d'opération demande beaucoup de choses. Pa sèlman o nivo dè ransèyneman, pa sèlman o nivo, men moral polisye, kapasite polisye, antrènman polisye, tout sa antre pou n fè operasyon an. E je suis sûr que, et on peut pas me dire que je mente, gen pakèt nèg la k ap tande m. Il y avait un dans la salle qui avait dit, mon commandant, mentalement nous sommes fatigués. Mentalement, commandant, nous sommes fatigués et physiquement nous sommes fatigués. Parce que on ne dort presque pas. On est toujours dans les rues. Mais le directeur, lui-même, il avait son objectif, et je suis d'accord, s'il avait son objectif, s'il avait ses instructions. Mais moi-même, dans quoi je suis responsable aujourd'hui? Paske a kiyès m pral pataje yon enfòmasyon X, yon enfòmasyon Y? Se sou mwen menm, kote m ye a la, jodi an la. Mwen konn bagay pral rive m, paske enstitisyon lage m. Li lage m nan bouch dyab la. San ke l pa rann tèt li kont ke se pwòp pitit li ke li pran li lage nan twou a la. Ou fè m ap goumen kont gang epi w mete m anndan bouch gang nan jodi an. Ou pran w mete m anndan bouch li. Ou pa pwoteje m yon minit. E lòt nèg ki la yo k ap vin apre m yo, lè yo remake se sa k fèt, di mwen, kòman lòt polisye ki anba yo, kòman yo menm y ap santi ke yo pran yon nèg yo mete nan prizon men san ke m pa pase gade kisa l te fè? M pa responsab operasyon. Mwen pa ka bay bakòp. Bob, m gon dènye bagay ke m ap ajoute anvan ke nou poze m dotre kesyon. Pandan blende yo bloke a lenteryè, lè fòs zame Dayiti an jeneral ki konn ede nou avèk yon lodè blende ki pou pèmèt ke yo kreye wout pou li. Lodè a antre a lenteryè. Yn fwa ke l antre, li fè yon ti brèch tou piti pandan ke blende a nan twou an. Yo pa rete pou yo omwen ede blende a sòti. Lè sa a, potko gen dife, potko gen lanmò. Blende a sòti, lodè a sòti. Nou di l e operatè a di l li wè blende a ale. Yo di gon pwoblèm kèlkonk. Bob, j'ai appelé mon directeur général, je lui ai dit, mon commandant, kèlkeswa jan sa ye, ann gade pou nou wè si n te ka jwenn yon nenpòt ki rekizisyone l. Mwen menm, jan sitiyasyon an prezante la, mwen t ap nan operasyon, m pa konnen m ta pral nan etrak, m pa konn si se zam mwen ta prale, m pa konnen, men m t ap degaje m pou m pran l malgre risk ki te genyen an. Paske se sa, lè m wè direktè jeneral la di m oke, men non, j'ai appelé le directeur central adjoint de la police administrative. Ce que je dis actuellement, m ap anrejistre e l ap rete pou lavi. Li pa ka di m manti. Mwen di l, mesye, ann eseye gade pou n jwenn, pou n jwenn yon lodè, yon bagay kèlkonk pou nou retire polisye kote yo ye a. Li di m oke, l ap tcheke. Le ministère des travaux publics, le CNE. Men, si yo tout egziste, si mwen menm mwen vin goumen, poukisa w pa vin goumen avè m tou? Paske, si mwen menm mwen ka mouri, poukisa. Poukisa w pa kab pran san w, pran ouvèti, pran inisyativ pou di, ban m rele CMU, ban m rele travo piblik lan, pou ede nou debleye tou sa pou nou retire polisye yo. Pa kont, ki metriz nan tou sa, te gen 2 blende, gen yon premye blende apre brèch la ki sòti. Gen lòt, vu ke te gen 3 blende a lenteryè ki n'étaient pas autorisés à entrer au village. Se te 2 blende sèlman ki te otorize ki pou kanpe nan premye pati an e pa tout kote yo te ye a. Kounye a, une fwa ke yo rantre e blende a pa ka sòti, kisa k vin rive? Nou konstate genyen 2 blende ki kanpe deyò a. Men anvan trou an pèse, j'ai appelé le directeur central adjoint de la police administrative par mon téléphone. Yo ka al verifye. M kwè ke mwen se responsab ransèyman enstitisyon an. Se yon bagay ki trè fasil pou yo mande Digicel Onatcom la liste de mes appels pendant l'opération. E y ap wè ke mwen pale a direktè jeneral la, mwen pale a DCP a, mwen pale a DCPJ. DCPJ mwen pale avè l, se paske li te mande m, li di m depi maten ou anwo a, vin fè yon ti manje. Se sa k fè m te desann, m al manje. E lè m rive, mwen te jwenn yon polisye bòy ki gentan genyen pran bal nan men. Je dis la vérité. En quoi je suis responsable de ce qui s'est passé le 12 mars? En quoi je suis responsable de ce qui est passé le 12 mars? Je n'étais pas le chef des opérations. Je n'avais pas demandé que les policiers rentrent à l'intérieur du village. Men lè menm lè sa yo poze, il y avait une autre équipe participant à l'opération que je connais pas moi-même. Kòman ou konprann ke yo vle mete m nan prizon pou yon bagay ke yon lòt ekip wi ki anndan operasyon an, mwen pa konnen l? Lè m tande, m tande di l ap rive devan twou. M rele l, m rele m di kiyès k ap rive? Ekip se yon ekip all black k ap rive devan twou an. Men nou konstate ke gen nèg a mayo wouj ki t ap batay sou nou. Nou di se nèg a mayo wouj, nou pa wè pyès moun avèk mayo nwa ki anba la avèk all black lan. Or je suis responsable de tout ça. Je suis responsable de tout ça. M pa t janm vle pale nan radyo. M pa t janm vle pale nan kèlkeswa bagay li an, Bob se. Men mwen te jis vle di ke si polisye yo vle tiye m fizikman, mesye, je dois vous dire, tuez-moi, parce que l'institution m'a déjà tué. Paske mwen menm, mwen pa janm konnen. Yon polisye swat ka di, je suis, mwen patisipe yon fwa nan pwoblèm Anèl t ap bay. Men m pa pè di l paske je suis mort. L'institution m'a tué. E pou polisye swat ki mouri yo, swat ki la jodi an, di èske lenspektè jeneral Fernand Henry Boucher, èske l te ret dèyè nan operasyon Savyen? Èske l te rete gade moun yo? Èske l te rete? Mwen konn wè polisye pran bal devan m. Mwen konn tande son bal. Mwen konn wè sa k rele operasyon. M pa janm chita nan biwo m pou m voye nèg la al gade. Mwen menm mwen toujou sou pye zam avè m pou m gade ki konpòteman l ap genyen. Menm jan jodi an mwen k ap salye kòmandan Boyd lan ki se yon veritab gèrye ki aprann gade polisye l yo, ki aprann goumen avèk polisye l yo. Yo pa just rete nan biwo yo epi yo kanpe yo di polisye an annavan, annavan fò gade mantal li, fò gade fizik li, fò gade eta despri l. Enspektè Tout sa yo se eleman ki pral pèmèt ke l kapab goumen avè nou. Lekip danfas, lekip ke yo rele gang nan, fò n konnen ke ils sont organisés. Ils sont organisés, se yon de krim òganize. Nou vin bliye krim, nou vin pale de òganize a, nou bliye krim nan. Si nou di krim òganize, se paske ils occupent beaucoup d'espace sur nou, nou pa janm rann tèt nou kont de sa. Se sa ki pèmèt nou ke jodi an ke mwen direktè ansèyman, ke m fè analiz pou m wè l. Definitivman, Bob-C, est-ce que je suis responsable? Est-ce qu'on a fait un diagnostic de l'opération? Est-ce qu'on a fait le débriefing de l'opération? Est-ce qu'on avait posé de questions? Qu'est-ce qui est arrivé? Est-ce qu'on avait posé de questions au commissaire du SWAT qui était sur le terrain avec ses équipes? Est-ce qu'on avait posé à tout le monde des questions? Et puis là, on va Kanal Boucher, m pa konn si w ap tande nou. Pourquoi immédiatement après les opérations, j'étais le principal accusé? J'étais le principal. Alo, enspektè, enspektè, enspektè. Alo? Fanmi m pèdi m. Paske tou senpleman. Alo? Alo? Fanmi m pèdi m. Enspektè Carl Henry Boucher. Paske mwen te vle bay tout mwen menm. Enspektè Boucher. Fanmi m pèdi m. Alo? Paske m t ap goumen kont yon sistèm, kont yon bagay ki anndan enstitisyon an, kont yon pa konn ki fè kwa. Alo? Yon direktè jeneral. Enspektè Carl Henry Boucher. Alo? Ou pa fouti di ke yon minit mwen bay manti. Petèt m pa konnen si m ap mouri jodi a, si m ap mouri demen. Mais la seule chose, je vous dis merci mon commandant de m'avoir rappelé. Je vous dis merci de m'avoir sacrifié. Mwen just di sa mon commandant, paske tou senpleman ou mete m devan la scène nationale et internationale. La scène internationale qui a contribué à ma formation. L'État haïtien qui a contribué à ma formation. Aujourd'hui, je suis un policier. Demain, je ne serai plus policier. Je vous dis merci mon commandant d'avoir fait appel à moi. E mwen menm jodi a, mwen di pèp ayisyen an, mwen pa fè li mal, petèt m ka goumen kont gang, mwen pa fè l mal. Mwen rete polisye e m ap toujou rete polisye. Mèsi bokou Bob, mèsi la nasyon ayisyèn. Jodi a, m plizoumwen santi m libere paske je sais que mes jours sont comptés, mes minutes sont comptées. Mwen pa trè pesimis, men si m nan sitiyasyon sa a, se pa fòt mwen, se Leta ayisyen ki fè m just gade l konsa. Anpil e. Mèsi anpil Bob, mèsi anpil Pierre René ki konn abitye rele m. Mwen fè pati de la sixième personne qui est morte pendant l'opération. Carl Henry Boucher, m gen enpresyon w pa tande m nan telefòn nan. Ou tande nou? Alo? Alo? Wi, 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 kounye a. Wi, wi. Ok, paske nou pa, ou pa t vrèman tande m lè m t ap al eseye poze w kesyon. Donk, selon ou. Wi, alo? Wi, wi, w ap tande m la? Wi. Avan nou vini avèk sa ki pase nan enspeksyon jeneral, kisa k pase, kisa yo di w, kisa yo repwoche w lè y ap poze w kesyon, m ta renmen konnen kisa selon ou ki lakòz operasyon 12 mas lan echwe? An 2 mo. Sa yo reponn mwen. J'ai parlé à l'inspecteur général, il m'a posé toutes les questions. Allô? Ou m'écoutez? Wi, wi. Oui. J'ai parlé à l'inspecteur général qui m'avait auditionné hier. Il m'a dit qu'il n'a rien contre moi. J'ai répondu à toutes les questions. E mwen ka fè yon deba piblik menm avèk menm enspektè jeneral an chèf la ou direktè jeneral la pou l di mwen kisa mwen fè de mal, ki erè ke m komèt, di mwen ki fot ke m fè, verifye telefòn mwen, al gade pou l wè, fè Digicel ba w relve telefonik lan, al gade pou wè ak kiyès mwen pale pandan operasyon an kòmanse a. Non men yo pa repwoche w anyen? E poukisa izolman? Poukisa izolman an? Li pa repwoche m anyen. E il me l'a dit, li di konsa ke li pa wè anyen ke m ka di la. E poukisa l voye w an izolman an? Pardon? Poukisa l voye w an izolman? Èske l ba w eksplikasyon a sa? Se pa li menm non ki voye m an izolman. L'isolement était prévu depuis avant. Ah bon? Alò, parèt ou nan enspeksyon jeneral lan, se te pou la galeri? Non, l'isolement était fini à partir de mon audition. Ah bon? Non, l'isolement était prédéfini depuis avant. Kiyès ki gen dwa pou pran desizyon sa a? Bon, m panse ke se enspektè an chèf la ki kapab deside mete m an izolman, paske on m'avait pas juste auditionné m. D'ailleurs, la preuve en est de même, j'avais deux avocats avec moi. Quand on a décidé de me mettre en isolement, je lui ai demandé, donne-moi le motif, mon commandant. Vous m'avez écouté, vous m'avez auditionné, donne-moi le motif et je vais en isolement. Malgré tout, il m'a dit que c'était pas sa décision. L'inspecteur général en chef n'était pas là et qui a signé mon isolement, vu qu'il n'était pas là. Se pa desizyon l? Sa vle di se desizyon, ou di, li di w se pa desizyon l. E se pa la décision de l'inspecteur général qui m'a auditionné, parce que clairement, li poze m kesyon, li di m konsa ke li pa. Aprè echèk operasyon enspektè Carl Henry Boucher, èske aprè echèk operasyon vandredi a, èske ou te gen chans pale avèk direktè jeneral la? M tande trè mal. Wi, Pierre Renel mande w, aprè echèk operasyon, èske ou te gen chans pale avèk direktè jeneral Léon Charles? Aprè operasyon an, nou te fè yon ti debriefing nan kòmandman an, kote l t ap pale sitou de videyo yo ke m te montre. Men, y avait pas un debriefing normal pou nou jis montre ke, paske an jeneral, lè operasyon yo fèt, nou toujou fè debriefing, e nan debriefing yo, nou fè sa k rele leçon à tirer. Ki kote nou te gen feblès, ki kote nou te gen fòs, se sa k fè ke an jeneral, nou toujou mande videyo yo pou lè m rive mwen menm, avèk ekip teknolojis k ap travay ansanm avè m pou nou gade ansanm de pwen wouj, pwen nwa, ki kote ki te gen plis feblès, se sa k fè m te gade l. Lè debriefing nan te fèt, apati de tout videyo ke operatè de dwòn nan te ban mwen, epi kounye a li ban mwen yo, epi mwen menm, mwen travay yo, epi m montre l nan debriefing nan. Et il ne m'a rien dit, au contraire, se ta de sa que j'ai fait. dans le bureau du SWAT, dans la base SWAT, ni dans la base Boy, ni dans le bureau, paske m pa konnen nan kisa m enplike, m pa konnen nan kisa mwen fè de mal.